Bonswa, nou salye tout moun ki sou rezo a. Jodi a, se avèk anpil plezi nou antre lakay ou pou n vin prezante w All I Know Show. All I Know Show s on show sosyo-kiltirèl e politik ki pase chak 3 zè a 5 è sou chanèl Zazou Production. Se mwen menm, prezantatè pa w ki prezante show sa. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Depi w tande dimanch lan rive, mete mont nou sou boulè. Depi 3 zè pou rive 5 è nan aprèmidi, rezo a branche. A, li pa lòt ke All I Know Show. Mèsi paske nou te rete branche. N ap fè w konnen show sa li posib gras avèk Paradis Barber Shop sou sipèvizyon Zazou Production k ap fè tout manèv teknik yo ansanm avèk tout ekip la. Nou pral derape avèk All I Know Show, nou gen plizyè ribrik ke nou genyen pou nou wè. Nou genyen bon sans ke nou pral devlope avèk konsekans pèsonèl nou pral debloke. Nou genyen 2 kolaboratè nou ki sou plato a avèk nou. Nou genyen Kasè e Gregi. Kasè, kòman w ye? Salut. Jodi a, kòman w santi w? Ou nan All I Know Show, ou nan grand première All I Know Show. Kòman sa ye pou ou? Kòman tèt la ye, kòman lespri a ye nan bon sans? Et encore une fois, tout va bien, et psychologiquement parlant, physiquement parlant, tout va bien. Ok. Gregi, jodi a ou nan All I Know Show, ou nan grand première All I Know Show, kòman sa ye pou ou, kòman w santi w? Mwen santi mwen byen nan show sa jounen jodi a la ke m la avèk nou, ok. Ok. E nou pral atake ribrik sa ki rele bon sans. Kòman ou santi sèvo a la ye? Èske w nan bon sans la? Wi, m nan bon sans, m nan bon sans avèk nou la. Anben, ok. Nou pral derape. E etan done ke chak moun k ap swiv nou la, lontan gon seri dikton nou te konn tande. Tankou yo di w vòlè pa janm pa genyen pase mèt. Men nan vòlè pa janm genyen pase mèt la, kesyon n ap poze, paske refleksyon yo pèsonèl, analiz yo pèsonèl, kesyon n ap poze, èske vòlè pa janm genyen pase mèt vre? Imajine w ou genyen yon, tout sa w genyen, vòlè a pase li pran l, li fè biznis, li regle tout sa l gen pou l regle, epi ou menm ou rete ou pa gen anyen, èske vòlè sa pap gen pase w? E n ap kòmanse avèk Kasè. Kasè, kiyès ki Bonòm, kiyès ki Sadrak? Epi n ap antre nan bon sans. Ya, e Bonòm se mon nom de famille, e konplè se Bonòm Sadrak, e Kasè se ART, non atistik lan. E pou vòlè pa gen pase mèt, e n ap antre rapidman jan mesye Job di an. Et souvent j'entends les gens qui disent vòlè pa janm gen pase mèt. Men pou mwen, m wè se yon pwezi, m wè se yon metafò. E m ka pran kèk egzanp biblik. E yon pasaj ki di, li pi fasil pou yon chamo pase nan yon je egwi ke yon nonm rich antre nan wayòm syèl lan. Men sa pa vle di pou otan moun pòv yo p ap sove. E vòlè pa janm gen pase mèt. Ya. Paske moun ki posede a se moun ki kreye a. Li pèdi 1, li pèdi 2, l ap toujou ka kreye pou l posede 3, 4, 5, 6, 7. Like fanmi. Ok. E sa vle di menm ke vòlè a ta pran tout sa ou genyen, ou menm w ap toujou jwenn yon mwayen pou w kapab rekòmanse. E jiska mentenan, se pa la m aksantye pou m pa panse ke m kontredi sa m sot di an. Yon moun ki abitye posede, li se yon kreyativite, like li kreye, l ap toujou ka posede. Ok, se yon moun ki kreyatif. Ki kreyatif, thank you so much. K ap toujou ka kreye. Otomatikman, moun sa ka toujou kreye, l ap toujou posede, e menm moun k ap vin pran, l ap toujou jwenn pou l vin pran, e moun nan ap toujou ka an aktivite, like ekonomikman palan, I don't know. Ok. Greggy, n ap pran yon ti bagay nan men Greggy tou. Greggy, kòman w konsevwa vòlè pa janm genyen pase mèt la? Kòman n ap elabore? Paske nòmalman, dèfwa ou konn wè gen de moun, vòlè a, vòlè pran afè l. Epi, li vin pa ka rekòmanse ankò. men nou nan bon sans. Nan bon sans, èske wi de bon sans vòlè pa gen, pa ka genyen pase mèt? Oubyen n ap konsevwa l nan tèm li ye oubyen l se yon filozofi? Kòman w konsevwa vòlè pa gen pase mèt la, Gigi? Bon, pou m byen di w, nan bon sans, vòlè pa janm gen pase mèt. Kòman nou menm koutim nou Ayisyen yo toujou di li kòm yon pwovèb, kote ke lè yon moun manyen afè ou epi pou pwovoke moun nan kòmsi pou moutre l ke l mal, nan yon sans, pou fè moun nan konnen vòlè pa janm gen pase mèt. E se yon reyalite ke l ye vrèman. Pou mwen menm. Paske m ka posede tout sa ke mwen genyen ou pran yo, m ap toujou gen kouraj e m ap toujou genyen sa ki nan tèt mwen an pou m kreye e pou m fè tout swivi yo. Men sa ke ou vòlè ki pa pa w, ou pa t travay ak fòs kouraj ou, l ap fini kanmenm. Se rezon ki fè vòlè pa janm gen pase mèt. Ok. E nou rive nan yon faz la, E Kasè bay fason l konsevwa vòlè pa gen pase mèt la. E nou menm tou oditè n ap kite cho sa, ou menm w ap ka fè, w ap ka elabore tou sou sijè a. E Gregy bay sijè pa l. Mwen menm sa m ka di, m ap pran yon referans de peyi m ki se peyi Dayiti. An 1914, otorite ameriken yo debake an Ayiti. Yo rantre, yo pran plis lò nan bank peyi a ki egal avèk 500 mil lò, ki egal a 500 mil dola. Kounye a la, jiska mètenan, èske Ayiti ka retounen sou pye l ankò? Yo fè Lafrans fè Ayiti peye endepandans li avèk 21 milya 685 milyon 135 mil 571 pwen 48 la, jiska mètenan, peyi Dayiti, m pa kwè l ko kapab repran fòm kò l. E w ap gade si yo ta remèt nou sa yo te pran pou nou an, nou te ka fè, nou te ka rekòmanse. Mwen menm pou mwen menm, tout moun gen afè pa yo ap regle. Dikton sa yo, Dikton sa yo, yo gen pwòp filozofi yo e yo gen pwòp kondisyon yo. Pou mwen menm, vòlè gen pase mèt. Gen pase mèt, a nou menm pou nou kòmante. Ya! E nou genyen yon lòt ribrik ke n ap pase ladann ankò. Lòt ribrik sa nou genyen an, se yon ribrik kote ke ki se konsekans pèsonèl. Konsekans pèsonèl la, imajine w. Ou gon ti, ou se timoun, manman w mouri. Li kite w nan men bèlmè oubyen nan men papa w. Papa w pran yon fi, epi ou kay fi sa. M garanti w gen anpil moun ki viktim de jan de santans sa yo. Ka gon bagay ki pèdi tout moun gen dwa di ke yo pa yo pa pèdi yo pa pran l epi ou menm se yo ki pran l. Se manman w ki mouri, ou kay bòpè a, se tou nòmal si gon bagay ki pèdi tout moun gen dwa pou yo di sa a pèdi, yo gen dwa tou pou yo di, se yo ki pran l. Se aprè yon jistifikasyon ke ou menm, ou menm, ke tout moun pral pral ekskiz, ou gen yon ekskiz pou yo ba w, men aprè sa, se avèk w l ap sanble. Dezyèmman, e. Nan Ezekyèl 18 vèsè 4, li di moun ki moun ki peche a se li k ap mouri. Sa vle di moun ki fè peche a se li menm ki gen pou l mouri. Sa vle di li se yon konsekans pèsonèl. Menm jan m sot di nou la, si manman w mouri, papa w mouri, konsekans pèsonèl la se ou menm ki ka pa ka al lekòl. Ebyen, David li menm li fè yon peche. 70 000 moun mouri, David li menm li rete vivan. Wè, sa vle di, w ap gade yon seri de bagay, nan bon sans toujou, konsekans pèsonèl David, David pa peye konsekans pèsonèl li, epi ou pa konn poukisa. M kwè chak moun ki nan vi a yo gon konsekans pèsonèl ke yo peye. E, ou konprann Gregy? Ou konprann e Kasè? Tankou nan konsekans pèsonèl la, m pa konnen. Ban yon avans, fon elabore. Fon elabore tankou de bagay ou menm ke ou viv, ou viv epi ke ou wè se de konsekans pèsonèl ke ou peye. M ta renmen nou fon ti deba sou sa, nou fon ti elaborasyon. Komisè, m reponn avèk kesyon lan. Pa bliye cho a baze sou bon sans, ke nou vle ou non fò m itilize brenn epi pou m touche pwen m ap touche a. E konsekans pèsonèl. M wè li vrèman, m wè li vrèman e baze sou desten imen an. M wè l baze sou desten imen an. E menm jan m fraz la di, m dans la vie tout ce qui est fait est fait. Men an reyalite, m pa kwè gon, m pa kwè gon konsekans ki pèsonèl vrèman vre. Èske si, ann pou egzanp, manman w mouri, papa w mouri, ou nan laj de 8 an, 5 an. Si n ap retire fanmi, n ap retire fanmi, sakrifis ke manman w ka fè pou ou, papa w ka fè pou ou, fanmi an p ap kite pitit li pa al lekòl pou l mete w lekòl. Konsekans pèsonèl ou, se ke se ou k pa pral lekòl. E sa w ap peye kòm konsekans wi. Se ou k pa pral lekòl. E oubyen tou, ou genyen, ou te fè neglijans avèk lavi w, te mete w lekòl, ou pa t al lekòl, ou pa konn li. Lè w rive yon kote pou w ta jwenn yon djòb pou w travay, èske w konprann? Djòb sa a, ou p ap jwenn li paske w pa konn li, sa se konsekans pèsonèl. Ok, sa se de konsekans pèsonèl. Sa vle di, konsekans pèsonèl la, li ka vini tout jan. E ou menm, daprè ou menm, Guigui, kòman w konsevwa konsekans pèsonèl la? M ap fè l trè kout. E yè menm, mwen rete kwè te gen yon zanmi ki te avèk mwen, epi zanmi an di m pou m al, m vle pral depoze zanmi an, zanmi an di m non, piga m al depoze l. Epi mwen menm chwazi fè l avèk kè m pou m al depoze l. Epi li di se w k vle. Pa gen pwoblèm. M al depoze zanmi an. Epi zanmi an lakay li, mwen menm lè m ap tounen, e motosiklèt mwen plat. Epi nan moman an m pa t gen kòb sou mwen pou m ranje l. Mwen oblije pouse moto al lakay mwen. Nan demen maten, mwen fè tchèk 200 pèso pou m ranje l. Etandike m pa t menm gen yon pèso nan pòch mwen, oblije al fè yon frè. Etandike zanmi an te di m pa t mennen l ale, m te chwazi fè l avèk kè m. Sa m rete kwè se yon santans pèsonèl li ye pou mwen menm. Yes, ou asime, ou asime sa k rive a. Wi. Ya, ki nòmal. Sa vle di se de bagay, kit se lavi k frete w, kit se lavi k ba w santans pèsonèl la, e kit se ou menm ki travay pou santans pèsonèl la, just fò w asime l. Se ou menm ki pou asime l paske se ou li rive pèsonèl. Èske nou la, Kasè, ou gen yon ti bagay pou ajoute? M pa fin twò admèt e ansanm avèk, m pa di ansanm avèk Greg, e sou pwen, sou sa nou aksantye pou nou montre kòm se santans lan pèsonèl. Non, pa, ekskize wi, pa bliye, Gregy li menm li gen, li gen, li gen, li gen opinyon pa l, se opinyon l, se analiz pèsonèl li. Ou menm se ou gen, ou gen opinyon pa w pou fè pase. M fè l global, m fè l global de santans pèsonèl. Santans lan pap janm ka pèsonèl le poukwa. M pran egzanp lan ankò, wi Gregy te ansanm avèk prive l, prive l an pàn, santans lan lafami touche, zanmi touche. Non men kiyès ki nan lari a? Li vin pa pèsonèl ankò. Non li pèsonèl paske m pral ba w rezon k fè l pèsonèl. Zanmi an m pap janm parèt pou m eksplike l ka a. To lavi a pa m avè w la, zanmi an m pa eksplike l ka a. Sa vle di li tou, li pèsonèl. Imedyatman w ap pale la, l pèsonèl avè m toujou. Ok. Kasè. Rezon ki, rezon ki, ann eseye al elabore paske. An nou byen santre l Kasè. An nou byen santre l. Wi, se sou yon plato m ye, se yon show. Show rete show. Show rete show, like se yon show. Yeah, ann byen santre, ann byen santre deba a. Wi, men show rete show. Rezon k fè l pèsonèl, si manman w mouri, Li kite w a 5 an. Li kite w, ou ka jwenn matant oubyen yon tonton oubyen nenpòt moun ki pran w. Men lè l pran w lan, li pa gen obligasyon pou l mete w lekòl. Kounye a la, tout pitit li al lekòl. Ou menm, kiyès ki pa al lekòl? Ou menm, kiyès ki pa pral lekòl? Se ou menm ki pa pral lekòl. E lè w pa al lekòl la, demen si Dye ve, tout sa w pa ka ye nan sosyete a, kiyès ki ap sibi l? Pèsonèlman, se ou menm k ap sibi l. Oke? Kiyès ki p ap ka direktè? Se ou menm. Kiyès k ap jeran? Se ou menm. Pozitivite, negativite, li reflete de antouraj ou, reflete de fanmi an. Pou m eseye senkwonize a sa w di an, pou m eseye fè moun yo konprann pi byen. Oke, matant mwen gen pitit, pitit li pa fè wout vè siksè. Yo pa reyisi, entèlektyèlman palan, kèlkeswa like liy nan. Mwen menm tou, m pa reyisi. Moun nan ka fè filozofi l, li pa reyisi. Mwen menm, yo pa t voye al lekòl lan, m pa reyisi. Santans lan kounye la l pa oblije pèsonèl. Paske m te fè pati fanmi an ke l'on veuille ou non. E moun sa yo rive a yon laj, rive a yon laj, rive a yon laj, y ap tann reyisit lan. Paske vi an se echèl li ye. Se la mwen aksantye pou m fè w, pou m fè n konprann ke santans lan, li pa ka pèsonèl sou kèlkeswa fòm nan. L ap enfekte m, l ap enfekte antouraj mwen. Otomatikman l enfekte m, li enfekte antouraj mwen paske gen moun ki bò kote w menm matant lan, renmen ou pa, l ap tann, l ap tann yon reyisit. Otomatikman mwen menm m pa reyisi, santans lan li pa ka pèsonèl ankò. Li vin pataje. Ok. M ap fè nou konnen oditè yo, Kasèk gen opinyon pa l, li gen kapasite de refleksyon pa l pou l pote eklèsisman l nan sijè a, e li gen fason pèsonèl li pou l konsevwa l. E ou menm k ap gade show sa a, ou gen refleksyon pa w pou w fè tou. Avan tou, n ap pote yon ti rektifikasyon, nou konnen fanmi se manman, papa, frè, sè, ok. Kounye a la, nou genyen refleksyon pa nou pou n fè tou. Se la nou mete yon pwen avèk show sa e show a gen pou l kontinye, n ap tounen. Depiw tande dimanch lan rive, mete mont nou sou bon lè, depi 3 zè pou rive 5 è nan aprè midi, rezo a branche, aa li pa lòt ke. All I know Show.